Lontan m pa rele Kajo wi. Bagay kowona sa, New York e ravaj l ap fè, fò m rele misye. M konn si tout bagay anfòm. Ouh! Ouh! Kisa? Watson? Watson? Sa k pase? Alo, Kajo, m tande vwa w ra wi, ou anfòm? Non, m pa anfòm menm non, m pa anfòm. Ou gen kowona, nèg? Non, se pa kowona m gen. Si se te kowona, valè remèd yo bay, m t ap gentan refè deja wi. Sa m gen an pi rèd ke kowona. Men akoz de kowona, m vin gen maladi m genyen la. Pi rèd menm, sa w genyen menm? Sa m genyen, se ke sa fè 3 semèn m ret anndan kay mwen, sa fè 3 semèn m pa fè tripotay. 3 semèn, oh! Bouch mwen plen dlo paske m pa pale. Menm nan vwazinaj m ta ale, yo pa resevwa m paske moun pa resevwa moun lakay yo, tout moun se ret lakay yo. Se mwen menm se pou m toujou ale gade kisa vwazen an kuit, kisa moun sa kuit lakay li pou m al pale sa avèk yon lòt moun. Ou konprann sa e djòb mwen. Sa fè m 3 semèn m pa fè jou non, m pa kapab, m pa kapab. 3 semèn. Nan travay la se mwen k okipe m de afè pote ale pote vini e djòb mwen li ye. Moun ki vin atè l manje, konbyen fwa moun sa pote may moulen nan semèn nan, ki manje l te fè lakay li, kisa l pote nan travay. Mwen k regle bagay sa yo, kounye a akoz de pa gen travay tout moun ret lakay yo, m pa ka, m pa kapab, m pa kapab. Tankou nan legliz la, lè m wè wikenn nan rive, m pa ka al legliz, m santi m ap mouri. Paske se mwen nan legliz la k okipe m dafè tripotay, kiyès ki mete tèl rad, kijan pastè te preche, kijan moun te abiye, konbyen fwa moun sa mete rad sa, e mwen k fè kat pèseverans moun yo, kòmsi nan rad yo, pou m di moun sa te ban m sa deja, e mwen k regle bagay sa yo, m pa ka ale kounye a. M pa ka ale, kòmsi. M konprann. Wè, m sanble m ap mouri. Non monchè, gen medikaman pou sa. M pa konnen pa gen medikaman pou li non, pa gen medikaman. Si e kowona m t ap gentan pran medikaman. Sa a pa gen medikaman pou li, se djòb mwen pou m al fè, pou m ka soulaje. Ou oblije pa fè tripotay de moun lakay ou. Kounye a pale de yo, de manman w, madanm ou. Moun lakay mwen? M ta pale de yo, men yo la epi yo tout sou Facebook avè m, sou Instagram yo la, m sou YouTube yo la. Kot ki jan m pral fè pale de yo la? Kou y ap konnen? M konprann. Men pa gen le chwa, nou pale de yo. Tan pou m mouri sanble sa m pral fè wi. M pral kòmanse pale pawòl madanm mwen, pale pawòl moun lakay mwen k la. Paske mwen p ap mouri. Pran kouraj frè m. Bagay sa lè pou yo jwenn yon vaksen pou afè kowona pou m ka soti nan lari a m al fè djòb mwen. Pran kouraj. M pa kapab rete san m pa travay. Djòb mwen se pale pawòl. Se pale pawòl mwen. M p ap ka viv. Pran kouraj. N a pale, tande. Ok frè m. Si e pa lanmò sa ye, sa sa ye.